bagay, aprè larepantans, se padone frè w, padone sè w. Nou legliz la vre, n ap chante vre, men poutan, alelouya, entèl pa zanmi a entèl, sa a pa zanmi a sa a, paske sa a te di yon bagay sou sa a, sa. Kòman w vle ale devan la? E m ap di w byen, se youn nan travay dyab fè. Paske dyab konnen le jou nou met tèt nou ansanm nou ka fè gwo bagay. Men lòske l divize nou. Li fè nou youn pa vle wè lòt. Nou youn pa vle wè lòt. E sa k fè nan Efezyen 4, vèsè 32, Soyez bons les uns envers les autres. Legliz, alelouya, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Padon se youn nan fòs k ap pèmèt m avanse. Paske tande byen, lè m padone entèl, m p ap priye pou l tonbe, m ap ba l fouch pou l avanse devan. E lè w bay yon moun fouch pou l avanse, menm si w kanpe, ou avanse tou. A. Lè w ede yon moun avanse, menm si w poko avanse, men piske ou ede l, ou menm tou w avanse. Paske kote l ye a, ou gen anprent ou ladan l. E m t ap preche otrefwa, m t ap di legliz la, Bondye p ap leve nou tout ansanm. Bondye p ap beni nou tout ansanm. Bondye p ap leve m pandan l ap leve w ansanm. Non, sa ka rive l leve w, e pandan l fin leve w, li pase nan ou pou ede m leve. Lòske nou youn pa padone lòt, ou ka tande entèl sesi, entèl sela, men poutan l pa ka itil ou anyen, paske nou gen yon bagay ki fè nou pa ka kolabore, nou gen yon bagay ki fè nou youn pa ka viv ansanm. Kòman w fè legliz la yon moun ou pa byen avè l? Kòman sa fè? Kòman w fè legliz la yon moun ou di l avanse ba w chita e pandan nou pa alèz? Kòman w fè legliz la avèk yon moun malgre tout bagay n ap bwè nan menm koup men poutan kè nou pa ini? Kote bagay sa? Di moun bò kote w la, sa pa Bib, sa pa Bib, sa pa Bib. A, di sa mwen, di sa pa, di sa. Sa pa Bib, sa pa Bib, sa pa Bib. Sa pa Bib, sa pa Bib. Li pa Bib, li pa Bib, li pa Bib. Pou yon dezyèm moun di sa, li pa Bib. Li pa Bib, li pa Bib. Si w avè m, moutre w avè m. Si w avè m, moutre w avè m. Si w renmen m, moutre w renmen m. Alelouya. Alelouya. Amèn, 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 amèn. E m ap di byen, kèlkeswa sa yon moun fè w, ou ka padone l. Kèlkeswa sa yon moun fè w, m di w, ou ka padone l. Menm si w pa ka padone l, se mande Bondye gras, mande Bondye fòs pou di, Seyè, sa sèvant la fè m nan, m santi l mal anpil, m santi m vle kriye, m santi, amèn, m ta di tout tan di liftè pase sou lestomak mwen, m p ap padone l. Men Seyè, pou m fè w plezi, m pa ka pa padone entèl. Ban m gras, ban m gras, ban m fòs pou m padone l. E m ap di w byen legliz la, nou tèlman pa ka avanse, nou tèlman, amèn wi, pa padone moun, sa rann nou pa ka avanse. Poukisa? Lè w kenbe yon moun nan kè, se yon fado ou met nan kè w ap pote. Ayayayayayayay! Lòske yon moun gen chay, ou pa ka mache vit. Lòske yon moun gen chay, ou pa ka kouri. Se nòmal pou ret kote w ye a. Ou fè 1 an legliz, ou ret la. Ou fè 10 an legliz, ou ret la. Ou fè 4 an legliz, ou ret la. Se gade w gade, entèl apèn vin legliz la, Bondye pase avè l. Entèl apèn vin legliz la, Bondye leve l. Men ou menm, ou fè. Ti poul ap fè dan, w ap ret kote w ye a. Ti poul ap fè dan, w ap ret kote w ye a. Ou konn poukisa? Ou oblije ret kote w ye a. Paske w p ap padone. Lòske yon moun nan kè w, ou gen yon fado. Chak tan w wè moun sa, ou blese malin. Chak tan w wè moun sa, ou santi se mouri pou l ta mouri. Ayayay! Chak tan w wè moun sa, si w ta tande rèl pete lakay moun sa, w ap met de men nan tèt ou pou di, wi, béni soit l'Éternel, mon rocher. Mechan. Ou mechan anpil. Alelouya. Pandan sèvant la legliz la avè w, pandan w ap priye, menm si w ap jene avè l, men poutan ou konnen ofon, amèn, se manti, se fèzè de kont. Kò w vle avanse, avanse ki bò? Se bliye. Sèvant, ou te fè m sa vre wi. M padone w pou n avanse. Ban m men w, ann avanse. Ou te joure m vre wi, sa w te fè m nan l te blese m. Men ann nou kite sa, ban m men w pou n avanse. Ou te fè w manti sou mwen vre, men jodi a, ban m men w, ann avanse. Sa w te fè a, li te blese m vre. Ban m men w pou m avanse. Paske si n ret la, nou tout ap fè defisi. Olye nou tout fè defisi, pito nou tout reyisi. Gen moun menm ki pap padone moun. E ou vle avanse, avanse ki bò? Pandan w ap di sa entèl fò la. Bon, si Bondye t ap kontwole sa w fè l. E non sèlman moun nan miyò se yon sèl fwa l fò li, ou menm, menm si w mande padon, ou refè l ankò. Menm si w mande padon, wi, ou refè l ankò. Alelouya. Le pardon. Le pardon. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Lè w pa padone, ou fè tèt ou mal. Ou kontinye ap pot yon fado nan kè w. Padone pou libere tèt ou. Pa kretyen ou gen ènmi. Kòman m tande yon moun legliz ou gen ènmi? Ènmi kisa? Kòman ènmi an? Kòm, non, m ta renmen yon moun esplike m sa. Ou kretyen ou di m ou gen ènmi an. Wi, m ta renmen yon moun mete m chita pou l di m bon.